Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Mwen retounen back avèk yon lòt resèt. Manje jodi a se yon ti diri nwa. Diri nwa. Nou ka wè la, m ap chwazi pou m met pwa bouyi. M ap met pwa bouyi, m lage yon magi nwa ladan, yon fason pou pwa m nan ka nwa. Nou pral met pwa bouyi, guys. Kòman nou ye ti cheri m yo? Pwa a gentan kuit. So, lwil mwen nan dife la kounya. M sèvi avèk lwil doliv. A lwil doliv mwen sèvi. Kounya la, mwen mete ti epis blende mwen. Epis sa se mwen ki prepare l. Epis blende mwen, mwen kuit li. M pa renmen fri epis pou m fri l pou l dry. M jis kuit bagay mwen yo. Like, m kuit epis la yon fason pou l pa chanje taste manje a. Epi mwen mete pwa. Pwa a pa nwa vrèman, but li pa rete vèt, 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 vèt nan manje a. Tou vèt nan manje a. Yeah. So, m ap pase pwa mwen nan lwil, timoun, m fatige. M ap pase pwa mwen nan lwil. Nou ka wè m pa mete twòp lwil. Kounya mwen mete dlo pwa. M te mete yon sèl grenn magi nwa ladan. Li trè klè. M pa t gen dyondyon, timoun. Mwen mete yon grenn magi nwa bouyi nan pwa. Sa se fresh pèsi avèk ten. Mete yon piman vè ki genyen jiwòf ladan. Mwen mete yon sèl grenn magi, timoun. Yon sèl magi a m mete. Apre sa, nou ka wè la, mwen pral mete kokoye. Mwen se fanm Lagonav melanje avèk fanm Tigwav, nou sèvi ak kokoye. Kounya la, guys, lè m fin met kokoye, m pral kite... Oh, m te bliye bagay sa. Dyondyon an likid. Dyondyon sa, mwen jwenn li nan Bravo. M pa konnen si genyen l nan zòn nou, guys. Si pa genyen l, kontakte m pou m ka achte l nan Bravo nan zòn mwen an. Voye pou nou, m ka ship li nenpòt kote. M te jwenn li nan Bravo. Premye fwa m jwenn li, sa fè dezyèm fwa mwen itilize l. M te fè yon premye diri avè l, li te soti nwa, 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 timoun. But sa fè dezyèm diri m ap fè avèk dyondyon likid mwen an. Nou ka wè la, dlo m nan ap bouyi dousman. Mwen renmen fè manje m sou dife ki dous. M pa renmen fè l gwo dife k ap sote voup, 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 voup. M fè manje m nan dife ki dousman, nèt, dous, dous. Pou tout engredyan m yo, tout epis mwen yo ka kuit nan manje a. So, lè w sote manje a, voup, a yon gwo dife, li pa pran bon ti gou. Lè w tande w ap di, "Oh, ti manje Ayiti m yo, m pa ka jwenn yo isit," nou sote manje yo, pa gen tan. Diri Chela sa, mwen te achte l Miami, kay Adolph. Tout moun ki ret Miami ap jwenn li nan Adolph. Ok? Li trè bon. M te melanje l avèk yon ti diri jasmine Milagrosa. Mwen renmen melanje diri Chela avèk yon ti diri blanch. Li vin fè l pi rale. Li fè diri a pi rale. Yes, guys. Depi Ayiti, m te renmen fè sa, melanje diri. Epi lave diri a, diri sa yo gon defo, depi w pa lave l byen, li fè diri a santi fò, fò, fò. So, w sipoze lave l until ou wè dlo a klè. Kounya la, timoun, nou ka wè dlo m nan ap bouyi. Byen relax, dlo m nan ap bouyi la. M pral mete diri mwen an ladan. M ap diriye li nan dlo a. Kounya nou wè jan diri m nan ap bouyi. Dousman, dousman, dousman. Diri m nan sèch. Yep, m pral toufe diri m nan la kounya. Nou ka wè jan l ye, pwa pa tèlman vèt ladan l tankou bagay ki pa bouyi. Fè konsa. M pral toufe diri mwen an. Kounye a la timoun. Manje diri m nan, pou l pa tankou bagay moun fou. Diri a toufe. Diri a detoufe. Men diri m nan, wi. Men diri m nan, timoun. Men diri a. Men diri a. Mwen menm mwen pral byen pase nan diri m nan. M pral byen pase nan plat pa m nan. Men diri a, timoun. Men diri a, wi. Trè fasil. Trè fasil. M te gen sòs. Sòs sa m te prepare. Mwen mete sòs. Jodi a e diri l te ye, e pa t vyann. Men ki jan l te ye. Plat pa m nan m ap desann la. Plat pa m nan m ap desann la. Se konsa l te ye, timoun.